Hello le monde. Mwen rele Mati Zelensky, m son Kamala Harris supporters. Eske nou te konnen ke Donald Trump pa gen tò a 100 pou 100? Eske nou te konnen ke an reyalite Ayisyen yo manje ni kana, ni chen, ni chat tout bon vre? Petèt ke Ayisyen ki Ozetazini yo, yo menm yo pa manje chen, yo pa konsome chat, e yo pa konsome kana, paske peyi a gen anpil vyann, gen mil tout kote nan makèt, èske w konprann sa m vle di w lan? Men, Ayisyen ki ann Ayiti yo, sitou pou tafyatè yo, dayè lè tout nèg ann Ayiti fin bwè nan baz, fòk yo jwenn yon ti chat pou yo boukannen oubyen pou yo griye, byen pike pou yo desann kleren an. Hum! Moun ann Ayiti manje kana, Ayisyen manje kana, tribò babò ann Ayiti. Mwen menm pèsonèlman m pa manje kana. Oke? M pa konsome kana, m pa konsome kochon. Men, w ap wè vyann kochon, se yonn nan vyann ke yo plis konsome ann Ayiti. E sitou, gen anpil Ayisyen ki manje kana. Manje kana se yon bagay nòmal ann Ayiti. E konsènan chen an, anpil moun ka fache pou sa m pral di a. Men, se moun Kwadèboukè sèlman ansanm avèk moun Santo, moun Kafou k ap konn reyalite sa a. Ayisyen manje chen. Kòmsi, ou pral di m ou pa konn goute bega? E bega, a kisa yo fè l? Se a chen yo fè bega. E jiskaprezan, bagay sa toujou rete yon pale anpil. Paske gen moun ki di se pa avèk chen yo fè bega. Poutan gen lòt moun ki di se avèk chen yo fè bega. Donk, kidonk, sa, kidonk finalman, kisa n ka di la a? Wi, Trump pa t sipoze pran lapawòl devan tout moun sa yo pou l akize yon seri de Ayisyen Ozetazini pou l di yo manje chen, yo manje chat. Paske li pa gon prèv tanjib, lapolis pa t janm te kenbe ankenn moun an fragran deli k ap kòche yon chat Ozetazini, ni yon chen, oubyen ni yon kana. Donk, si pa t gen de fè reyèl ki te egziste sou dosye a, Menm ke Trump te gen yon sipson oubyen menm ke Trump li menm li tande rumeur lan li tap sikile, li pa gen nul dwa, piske tan son fè ki poko egziste, ou konprann, son fè ki poko apwouve, li pat gen nul dwa pou l te kanpe devan tout piblik sa pou l te di l. Paske lè w di yon bagay ke w pa ka pwouve, ou kapab ridikilize tèt ou. Ou kapab pase kòm yon connard, yon nul. Se sa ki rive Donald Trump. Men, si w ap ankete larnak, si w vini an Ayiti, ou vizite de baz tafyatè, nèg yo ap di w wi, nou konn manje ti chat nou alèz. E sesi, lè n ap manje ti chat nou, oke, se galon kleren n achte, oke, non sèlman n netwaye chat la avèk kleren, men lè nou fin sou, se sèl vyann chat la ki ka desann chalè kleren nou paske nou met anpil piman ladan l. E anpil kote nan kapital la, sitou an pwovens, w ap jwenn de moun ki di w vyann kana se meyè vyann, se yon vyann ki gou anpil. Èske nou la? E konsènan vyann chen an, mwen m kapab ba nou garanti ke Ayisyen manje vyann chen. Gon kote yo rele Kwadèboukè, gon kote yo rele Santo, gon seri de kote nan plèn nan. Bon Repo, Kafou, moun sa yo ap vann bega, lapolis, sosyològ ansanm avèk jounalis pa janm ankete kot nèg yo jwenn po, tout kantite po sa yo, oke, pou yo kwit. E daprè anpil rimè, byen ke se pa bagay ki apwouve, yo di ke yo konfime ke, oke, se vyann chen, se po chen ke nèg yo kwit. M pou ryen, mwen menm, se reyalite m vin bay la. Se Design Skin konn sa l ye deja.